Konbyen nan nou k ap viv aletranje ki gen pwojè achte tè, ki gen tè deja Ayiti, ki gen pwojè kreye biznis, fè ki bann bagay Ayiti? Konbyen nan nou? Sa se yon bèl kesyon. Paske m gen yon blòdè m t ap pale avè l, li isit la, sa fè yon 1 an edmi. E tout moun fin cho, ap achte tè, ap achte kay, fè biznis. Men li menm li di nan peyi l, Ayiti la, bò lakay li gen nenpòt 5 tè, 5 kay, epi li gen tè toujou k ap separe ki nan non l, ki pou li. Li di li p ap fè anyen, li p ap fè byen nan peyi etranje, e lakay li l pral. Li pral depanse tout byen l. Li pral depanse, li pral kreye, li pral fè tout sa l gen pou l fè. Men sa k rive, sa k rive, bò lakay li, tout zòn sa yo, tout kote li gen tè yo, e bandi k ap domine. E bandi ki gen lòd fòm. Kounye a, pou l tounen, pou l al, nan ki tan, konbyen tan l pral pran pou l tounen nan zòn? E sesi, moun ki tounen nan zòn yo, jeneralman moun ki tounen yo toujou, swa yo mouri, swa yo kidnape yo, swa yon bagay mal rive yo. Swa menm pwòp fanmi ankò fè touye yo. Kounye a, misye tout pwojè l se, li pa gen pwojè aletranje, pwojè l Ayiti. Kounye a, yon moun konsa sa m ka di l? Ou pa ka fè, ou pa ka mize tout kòb ou sou yon sèl cheval. W ap mize plizyè kote. Men, bagay yo anpil. Nou menm kisa n panse, ki pwojè nou menm ki aletranje, kisa n panse, kisa n vle fè? N ap achte bagay Ayiti, tounen, pou n tounen Ayiti yon lè kanmenm, paske Ayiti yon lè l ap bon kanmenm, oubyen n ap rete 100% aletranje, n fè tout bagay nou aletranje, nou fè vi nou fini aletranje menm. Oubyen n ap fè tou lè de. Di m sa n panse.